anvi di tèt mwen, ou kwè m ap janm fè videyo a fanm ayisyèn ankò wi. Tèlman m wè moun yo mechan wi. Men lè w pran moun menm se l ap balanse. L ap balanse kò l, li pa diferan. M pa gen pwoblèm a fanm, mwen se fanm an jeneral yo bèl fanm. So w ap travay ayisyèn nèt kounya? Bon, m pa di nèt, m pa di nèt, men fò yo pa. Ki pwochen videyo w? M gen fè chèlbè w ki fini. M gen fè chèlbè w. Ok. Bon, m al mete deyò la avè yon jèn nan, apre sa m gen yon lòt videyo love ki pral fè. Ah, fò Blondine nan love la. Ralph ap melanje. E la m pral wè bagay yo la. Fò Blondine nan love la. Wè Ralph ap melanje la. Paske fò fanatik yo konekte. M ta renmen sa. Bon, tout bagay sa yo, se pa mwen. Ase ke si w vle sa, pou sa fini. Bon, men menm m pa deside ki fanm ki nan videyo. Ok. Paske m pa t chwazi Florence. Se moun ki ekri script lan ki chwazi yon moun. Mwen menm pa gen pwoblèm m fè yon bagay a Blondine, m pa gen pwoblèm sa mesye. Ok. Fè m konnen kilè kilè w gen pou fè love la. Men nan zòrèy. Manager mi. Oh! Antouka men, Ralph monchè mèsi paske w te ban m chans pou m fè yon ti pale sou medam yo ki viktim yo. Yep, yep, vrèman enpòtan, vrèman enpòtan. Paske m se viktim menm jan avè yo. Epi n ap di yo pou yo pran pli prekosyon paske li pa resevwa donasyon. Li pa mande 200 dola, li pa mande 300 dola. Si yon moun mande kòb sou li, 500 dola, 1000 dola, 10 000 dola, li pa mande moun kòb. Si w ap fè biznis avè m, gen account ki se account New Look, Pen Inc. Corp, ki se yon account Bank of America. Se fondasyon an, se yon TD Bank. Fondasyon an. Nou pa resevwa Western Union, nou pa fè anyen konsa menm. Lè w ap resevwa kòb de moun sou yon fondasyon, fò w ka fè rapò nan fen ane a, oubyen chak quarter fò w fè rapò. Ok? Men pou New Look menm, e menm bagay la. Donk, New Look, si w fè deposit la, oubyen w fè l sou Nara, Timer, Antoine, ou konn bagay yo, epi bagay. Mwen menm, apre sa, moun k ap fè ti depo sou adwat agoch. Ti depo yo ye vrèman, wi, ti depo. Ap voye ti kòb 300 dola, 200 dola, 50 dola, epi w parèt sou mwen, tankou m ta di w mwen bay kòb la. Wi, wi, bay kòb la. Mistake, ok? Pa fè sa ankò. Paske nou pa respekte atis nou an vre. Si n konprann ke m ta ka gen pwoblèm gaz. Nou peye m twòp pou m pa gen pwoblèm gaz. Non, 50 dola gaz, monchè, sa rèd. Sa rèd, monchè. Menm mwen m t ap ba w l, monchè. Antouka, fanatik yo, mèsi anpil. E tout moun ki viktim yo, m regrèt sa anpil. E vrè paj mwen an, se yon paj verifye. Li verifye, li gen check mark la ladan l. Nou bezwen ale, tèks li ladan l, that's it. That's it. Se pa gen ni prive, ni loko, ni bagay sa yo. Se ak check mark lan, nou bezwen ale, n ap jwenn. Lè fini ankò, nou bezwen ale tou, nimewo telefòn li sou fan page li an, nou ka kontakte li. So, m byen kontan pale avè w, e m ap di nou sa, nou menm nan Reyini, nou kore ale larivyè, n ap mache avè w. Monchè, mèsi, man. N ap mache avè w. Ban m ti lanmè non. E kòman yo rele, kòman moun yo rele ankò, Papito Davilma? Non, pa gen bagay konsa ankò. Wala Papito. Papito Davilma, met granmoun sou ou. E Nelson Derizier. Met granmoun sou ou. Met granmoun sou ou. So pa gen lalwa Ayiti, pa gen yon ka fè pou yo? Non. Gen youn ki kouri. Gen youn ki kouri? Gen youn ki te kouri, yo te manke pran l. Yo manke pran l. Men gon kote k rive, m vin kite l ale. Paske yo t al nan zòn misye pou yo leve l. Paske l t ap pran kòb sou fondasyon an. Fondasyon an pa gen dwa fè sa. Pa gen jwèt non nan bagay fondasyon. Kounya la, nan zòn kote misye, lè yo rive nan zòn nan, misye wè machin yo epi l pete kouri l ale. Kounya la, mwen menm, m vin di moun yo, just kite sa, li pran presyon, li p ap fè sa ankò. E m wè non l monte nan transfè a ankò. M wè non sa a monte nan transfè a. Mwen k di kite sa, li pran presyon, li p ap fè sa ankò, men m wè non l monte nan transfè a ankò. Machin parèt nan zòn nan, l kouri. Ou konn kiyès ou ye? Ou konn kiyès ou ye? Ou konnen kiyès ou ye? N. N. Mwen menm se banm non mwen, m konnen m pa yo avè w. Non, brother, pa fè sa, ok? Pa fè sa paske m pa vle sou konsyans mwen pou m arete nou. Lè n ap fè mechanste nan lari a. M konprann peyi a difisil. M konprann peyi a difisil. M gen enfòmasyon, pa egzanp Nelson, m ap pale avè w menm. Pa fè sa ankò. Paske ou wè si w fè l ankò, ou wè si w pa stop sa, y ap mare w. That's it. That's it. Y ap mare w. Pierlens Joseph. Papito. Papito. Sendomeng. Sendomeng. Papito pa fè sa. M ap vin arès non yo pou nou. Tout non k ap fè sa yo, Ralph, m ap ba w tout. Paske fò nou ekspoze yo pou yo stop bagay sa. Paske lè yo fè sa, yo met lavi moun an danje, y ap derespekte moun e sitou, gen anpil nan yo resevwa kò pati prive medam yo. Paske n ap pale a medam yo, medam yo konprann sa avè Ali, podyab yo renmen, y ap montre ti bagay. E pa moun yo ye. Y ap montre ti bagay. Y ap montre ti bagay. Yo di fwa ale a voye bagay tou, apa. Mwen. Wi, fwa ale a voye bagay tou. Sa, kisa? Oh wi. Voye foto ban m, yo di, mi sa w voye tou. Mwen voye foto? Non, fwa ale a. Oh wi, fwa ale a voye bagay, bon. Wi, men bon, si y ap voye bagay ba li, fò l voye bagay ba li. Antouka, mwen renmen n anpil. E mèsi anpil, Ralph. Mèsi anpil a tout moun nèt ki te gentan branche la. Fè mesaj la pase pou mwen, silvouplè. An granmoun. E m pa gen tout paj sa. Ban m montre yo paj mwen anvan m ale, papa. Men telefòn mwen. Montre yo paj mwen anvan m ale. Sa gen check mark. Lè fini li pa ka gen ti 5 moun, ti 500 moun. Mezanmi, fò n entelijan tou. Monchè, erezman Jude te fè sa pou mwen, paske Jude te fè ti videyo sa pou mwen pou montre konbyen paj Arly, paske yo bloke m. Yo bloke w, ou pa wè w menm? M pa ka wè yo. E pou w pa ripòte yo, wi. Men, sa gen, wè, sa li gon check sou li. Check mark ble a, yeah. Yes, la. Yep, yep, m wè l. Check mark la. Paj sa gen 400 konbyen mil moun. That's it. Wè Arly. Epi lòt lan se sa. Donk, m pa konnen si yo fè menm, yo mete menm foto. Ou kwè yo ta ka mete menm foto? M pa konnen. Yeah, yeah, ou konnen. Y ap veye w. Nenpòt sa w lage, kouri lage pou w ka fè wè se ou. Non, menm foto pwofil yo. Èske yo ka mete menm foto yo tou? Kòmsi menm foto. Wi, si yo wè w chanje foto, yo chanje l tou. Yo chanje l tou. Yeah. Ok, sa se pèsonèl. Private page la gen 13 883. Ok. Men fan page la gen 413 000. Yeah. Li gen anpil moun sou li. Yeah. Men wè, men nimewo. 400 000. Oh, e nimewo tou sou li tou. 422 000. 687 moun. That's it. Yep. An majorite konnen e fwa li, e vrè li a. But anyway, so m byen kontan te gen yon men. M konnen ke pita w busy busy, fò m lage w. M poko janm dòmi non. Ou poko janm dòmi? M te gon vòl 6 è di maten. M poko dòmi. Wow. Moun yo ban m yon check-in la ki trè ta, 1 è edmi. Men kounye a m pral fè yon ti dòmi la, tankou eskize m, mwen monchè fatige. Yep. M pa janm dòmi, m kite lakay mwen, m pa janm dòmi. Antouka, mèsi, m renmen nou tout. Fanatik yo, mwah! Antoulèka, nou pral kite Arly al dòmi. So, te plezi m te la avè nou. So, nou tande tout verite, e Arly se yon moun ki viktim nan HMI lan, de moun k ap fè zak sa. Se pa sèlman Arly, gen anpil lòt atis tou. E nou ta renmen sa stop. E si chak grenn atis tou ki santi yo konsa tou, e fò l ekspoze sa tou, fò l pale pou l di se pa li menm, paske bagay sa gen danje ladan l. Ou ka rete konsa yon moun mache sou ou epi li vole sou ou, ou panse ke se ou menm, epi pa vre. So, l vrèman danjere, sa k ap fèt nan la. Antoulèka, mèsi dèske nou te branche. Non pa m se Ralph Douce li ye. E se yon king mwen ye tou wi, King Ralph Douce. De king ki la. Menm King Buzz mwen ye menm. E Buzz, e king mizik, e King Buzz mwen ye menm. Kòman w fè vin isi a? Kòman w fè vin la? Granmoun m pa ka tann pou m te rive. Kè m tou ap sote tou wi. Li gale met men nan lestomak mwen mesye. Antouka mezanmi m renmen nou anpil. Ebyen ok. Thank you man. Anfòm. Alright man. Alright man. Anfòm, anfòm. Ciao.